Men bòs mwen, m pral bwè. M pral vin tiye bòs la, m tèlman swaf la men. Sa k gen la? Oze men. Oze, oze. Ou byen vini la, wi papa. Oh, m byen vini an. Poukisa la? Tèlman te swaf la men. Ou swaf, e vre. E ou pa al lakay ou al bwè. A mwen, si m gen dlo lakay la, m pa vin swaf men. Epi al achte men. Pa gen kòb men. Epi sa w ret fè isi? Ou oblije di m al andeyò, ou vle di m al la? Wi men. Sa w ap ret fè isi la pou ou swaf? A mwen, pou yon ti dlo men. Pa gen ponp lakay ou, oubyen basen? Ap derespekte m, jere m yon ti kòb mwen. Kòman m jere w kòb la? Kòb pou m lakay ou. A jere m yon ti kòb m a bwè dlo men. Chè, m pa gen pwoblèm, m ta ba ou, men m konn swaf. Avan m ba w kòb la, fò m ta poze w yon kesyon. Kesyon? Wi. A monchè, bon, pou yon ti dlo men. Wi, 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 fò m ta poze w yon kesyon. Ok, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Wi. Bon, pon kesyon non? Non. M pa gen pwoblèm. Èske w prè? Yeah. Si pa egzanp w ap soti anba a la, w ap vini, w ap soti anba a apye, kòman w ap vini konsa? Oh baz, sa pa yon kesyon non. Sa se enfòmasyon w ap mande m la wi. Ou mèt kite dlo la.